Avan m pale w de kòman pou fè kantite kòb sa a ke w sot wè a, kite m eksplike w. M toujou yon ekspè nan Shopify jan w konnen l lan. Men, mwen deside vin ak yon bagay ki pi fasil pou ou, pe enpòt nivo w sou entènèt la oubyen nan konpitè. Paske selon dènye eksperyans mwen avèk kèk nan kliyan mwen yo, yo fè Shopify parèt konplike pandan l trè senp, jis akoz de mank dabilite yo nan konpitè oubyen sou entènèt la. Pa konprann mwen mal, Shopify ap rete youn nan meyè mwayen pou moun fè anpil kòb sou entènèt la. Men, se pou moun ki pare pou aprann oubyen ki domine konpitè yo deja. Paske pou fè siksè sou Shopify, w ap bezwen ap pibliye sou rezo yo chak jou pou w ka jere prezans ou. W ap bezwen update store w la chak jou. W ap bezwen asire w ke w pral envesti nan ads san w pa gen okenn garanti ke w pral fè vant. E fòk ou envesti nan sèvis a la kliyantèl paske se la anpil kliyan pral poze kesyon avan menm ke achte yon bagay. Hey, ou toujou la? Ok, m ap kanpe la pou m site sa yo sèlman. Now, se pou sa lendi k ap 2 desanm nan, m ap vin avèk yon fòmasyon live pou ou k ap dire 5 jou, kote ke m pral kenbe men w de A a Z pou m montre w kòman pou w itilize menm TikTok la pou w vann pwodui tankou mayo, hoodie, kepi, ak anpil lòt ankò, san w pa bezwen gen anpil moun k ap swiv ou. Ou pa bezwen depanse kòb nan ads. Ou pa bezwen yon ekspè nan enfòmatik. E ou p ap menm bezwen ap pibliye tout tan sou rezo yo. M konnen w pa ka fini ane a ak pòch ou vid. Pe enpòt ou USA oubyen nenpòt lòt peyi, rele oubyen ekri nan 203 704 22 46 pou rezève plas ou kounye a. Pou m asire m ke pyès moun ki enterese pa dòmi deyò, n ap gen 2 live session pa jou. N ap gen yonn nan maten a 9 è, yonn nan aswè a 9 è. So, si w pa gen tan lannwit, w ap jwenn sa lajounen an. Si w pa gen tan lajounen, w ap jwenn sa lannwit la. So, w pa gen okenn eskiz. Pa vin di m ou pral chita la ret tann nouvèl ane a pou w al vin di m New Year, New Me. New Year, New Me an e depi kounye a l kòmanse. So, pran aksyon. Degaje w rele nan 203 704 22 46, rezève plas ou now. Malerezman, nou p ap ka pran tout moun. So, degaje w, rezève plas ou.